sèlman. Bon, mwen. Cheri, frè w t ap rele w, genlè pral kote l jodi a, m wè w ap prepare w la. A bon, e sa m t ap fin met rad pou m al di wi, m pral kote m la. Mwen kontan, fò al kote l. M pral fin met rad la pou m ka al. Pou m ka al kote misye. Ebyen ok. Yeah. E chemiz sa w ap mete? M ap met chemiz sa. Wè sa, e tout bagay ok pou ou la. Yeah. Tout bagay anfòm? Men fò w pa tèlman rete, ou konnen m pou kò mwen. Non, ou konnen m p ap rete chè. Kounya m ap retounen la. Ok. Pa gen pwoblèm. Ebyen ok chè. Pa gen pwoblèm chè, m ap vini. Kounya m ap ateri sou ou la. Banm sa misye fèm fòn te rele m fòm al kote l. Wi fò w ale. Sa non. Pa bliye salye l pou mwen non. M ap fè sa pou ou. Bon ou pa menm gade si chemiz mwen bon fòm. Non m ap vini ou konnen m pap pa al gade sa. Li pap kite pou lòt moun. Di frè w m ap mande pou li anpil depi m al wè l tande. Ou wè m bon? Wi. Tout bagay ok. Ou pap mare cheve a? M ap mare l, m ap met kepi, pran kepi m pou. Ou wè m fin bon. Ok. Ok. Wè. Ya. Dakò. M ap vini. M ap tann, ok? Ya, m ap vini kote a. Sa m ta fè la? Ok. Kite m rele bòs Richard. Paske l te gen randevou avè m jodi a la, n a byen pase pandan mari m sòti a. Rele m la mesye. Depi lè pa la, m pral byen pase, m te gen randevou ansanm avè li. Mesye. Wi alo? Anfòm? Wi alo bòs la. Sa k ap fèt la? A ou konn randevou nou te gen, ou konnen mari m apèn sòti la, m pa konnen ki kote w ye la si w ap gentan ou ta gentan rive lakay la kote m. An ebyen oke pa gen pwoblèm. Ya ebyen oke dakò m ap tann ou fè rapid. An ebyen oke w ap tann mwen ebyen oke ebyen oke tout bagay ap regle aprè midi a la? Ebyen nou pa gen pwoblèm non m ap rive sou ou kounya la. Dakò. Ya. Pa kanè bank frè m, met kòb mwen nan pòch mwen m pati avè l frè m. Ale la. Ya. E pa dat sa e pa e bòs Richard poko vini toujou humm si l rete tou konnen l mele li pap ka rantre ankò lakay. Wi, se kiyès sa? Antre non, m te kite pòt la ouvri. Ou byen cheri? Bon, sa k ap fèt la? M anfòm wi, sa k regle? Ya. Ou anfòm? Kòman bagay yo ye menm? Ah nou anfòm, nou anfòm. Ah Bea mari w pa la Bea? Non m sòti. Oh ou konnen bagay yo n ap fè l rapid la paske ou konnen rasta gran cheve sa yo frè m. Enben ou vini n ap chita nou pale pa vre? Hein? N ap chita pale. Bon ou konn randevou a Bea, ou konn kòman n ap fè bagay yo, ou konprann? Hein? Ah pa gen pwoblèm Bea, n ap bat nou fè bagay yo byen rapid. Waw! E pa m bliye, e pa m bliye pèmisyon m bay. M pa ka pran nan lari a konsa non. Bagay karantèn sa, genlè m ap retounen lakay la wi. Bea. Enben ok, pa gen pwoblèm non. Chita non. Ah ok, pa gen pwoblèm Bea. Chita Bea. Bea, n ap fè bagay yo byen rapid la Bea. Ou konn kòman bagay yo ye Bea. Apre sa, kòman tout aktivite yo? Yo anfòm wi Bea. Yo anfòm Bea. Sa ta fè rapid wi pase. N ap fè sa n ap fè Bea. Ah, Bea, byen rapid Bea. Byen rapid. Bea, m ap vini, rasta vin jwenn mwen la non Bea. Non, l p ap gentan vini. Non, ou p ap gentan vini. Rasta nan cheve sa, nèg yo. Bon, m mete rad yo la. Nèg yo toujou trèt abò ti. M ap monte, monte kabann nan. Bon, m al pran bagay la, talè. Bea, fè yon ti dlo pou mwen silvouplè Bea, m santi m swaf la. Ya, fè rapid Bea. Men dlo a. Mèsi cheri. Wi. Bea, Bea, Bea. Talè cheri, talè m ap ouvri pou ou. Talè m ap ouvri pou ou. Ey, talè, talè. Talè wi cheri m ap ouvri pou ou. Kot bous mwen ye la? Ki kote sa? Anba zoya li ye wi, m pa wè l. M kwè bèl miswa sou telefòn nan. Sou telefòn non, li pa sou telefòn nan, si l te sou telefòn nan m pa t ap tounen jèn bon m gade m pa wè l. Enben, bon kòm lè a depase w ap oblije rete, bon kote w pa jwenn bèl miswa sa la. M prale, bon m gen randevou avè l pou m ale chè. Sa m kiyès ki pral sa ye? M te tande fò li vwa vwazin nan, pantalon vwazin nan? Non. Pou ki moun pantalon an ye? Pantalon cheri. Pantalon? Wi. Oh, ebyen ou pran m pou yon egare, ou panse ke je m konsa m pa wè w? Kiyès pantalon sa ye? Pantalon sa pa pou mwen, pantalon sa pa pou mwen. Depi w pa ban m mèt pantalon sa, jodi a ou mele avè m. Fò di pou kiyès pantalon sa? M achte twòp rad. Chè ou pa gen anyen, ou pa gen non lòt chemen w ap pase avè m. Fò w di m pou ki moun pantalon an ye. Pou mwen, mwen menm ki gen stil pantalon sa yo, ou konn wè m met pantalon sa yo? Pantalon sa w t achte sou entènèt yo vin pote pantalon sa yo. E pa mwen menm, e pa mwen menm, e pa sa. S on nwa l te ye, sa s on ble maren li ye. Epi e pa Nike pa m nan te ye. Se pa rad mwen sa ye, se pa rad mwen menm, fò w di m pou ki moun li ye. Ou pral di m pou ki moun pantalon sa ye. Bon, m te tande yon vwa moun anndan an tankou e vwazin nan, epi kounye a ou di m pantalon e pou mwen li ye. Mwen menm ki gen pantalon sa. Ou konnen m pa konn tann rad mwen menm kote ak moun. Ou pa konnen e pa t pou yon sèl bagay m chire pantalon an ba bal, m fann tout kay la, e pa t bagay. Sa e pwoblèm pa w cheri, pantalon m di e pantalon li ye. Epi w pral avè m toujou, sa vle di ou pa janm kwè e pa pou mwen li ye? Ou pa kwè e pa pou mwen pantalon an ye? Bon m di w e pa pou mwen pantalon an ye, epi w ap di pou mwen. Kote m jwenn vye fòm pantalon sa? Mwen menm, gad koze. Pou mwen. An, w ap pale koze, e pa pantalon m nan sa, e pa pantalon m nan. W ap pale m yon bann. E vre cheri nou travay nan kont pou bon. Nou travay nan kont pantalon m li ye vre gad koze mesye lè w achte twòp rad cheri nou travay nan kont pou bon tan. M prèske pa sou pantalon an vre non men kòmsi e pou mwen li ye m pa ka m ap mete. Men pa gen pwoblèm non konnen se pèl miso a m te bliye m vin jwenn pèl miso a. Yeah m prale men pa gen pwoblèm non m ap vini cheri. Tchaw. Se kap kòman mwen ke kenbe m. Ou wè jan de bagay sa yo gen lè fò m kite yo paske mwen menm afè bagay pou ap mennen m nan kay la yo la gade ou te gen zam kounya la pou mari m te kenbe m konsa. Bon lavi bòs Richard près te fin pase mal wi kite m desann papa m al regle yon lòt bagay. Mesye, koze mesye, gade kote m manke mouri mesye. Gade si m wè kòb mwen an mesye. Mesye gade kote m manke mouri. Woy! Woy! Mezanmi, gade koze. M pran tèt djakèt la, m bliye pantalon an ladan kòb la ye. Gade kote m pèdi kòb la, m pèdi. M pa fè anyen lè fini m pèdi lajan m nan mesye. Oo! Madanm mwen panse se pati m ap pati vre mesye. M ta prale. M ta pral pati vre bon kounye a jan ba yo la gen nèg vin kontan. M pa tout kote m pase se moun bezwen gad konbyen kòb sa ye m pa ka menm gade non. Woy! Woy! Yon kale! Gad yon kale mesye m pase. A madanm mwen panse m te pran gen bon pantalon de mwen konn met vye bagay sa yo. Yon vye telefòn iPhone. Kaka m pa nan ka vye telefòn. Si vle la vin pran tout nèg atè a m ale.